Lavi w se te yon dedikasyon. Ou te viv pou mwen. Ou poko te prè pou te mouri, men pou ban m lavi ou te sipoze mouri. You gave me life while losing yours. Chak maten ou leve, avan solèy leve, w ap prepare manje, w ap mete dlo chofe. Menm lè pa te gen ase pou tout moun manje, ou te toujou goumen pou kite kichòy pou nou manje. Tout pou pitit ou, rien pour toi. Kilè w vin la? Bon, kounye a m parèt la, manman. Kòman w ye la, cheri? Gad jan w fre. Ah, pitit gason fre. Non, gade pitit mwen an non, mesye. Mèsi. Ou konn bagay yo, manman. Kòman w ap boule lòt bò a? Bon, trè byen, gras a Dye, ou konnen. M te rete, m t ap panse avè w, m sonje w. M di, bon m vin wè w. Ou te di m w ap vini pou m te fè manje kite pou ou. Ah, manman, m pa gen pwoblèm, manman. M manje, wi. M gentan manje. Ou manje? Wi, okontrè. E madanm nan gentan leve maten an, li fè manje pou mwen, li fè breakfast pou mwen, m manje. Ok. Kòman w ap boule? Bon, manman, tout bagay trè byen ak Jezi. Ou konnen, se pou mete Letènèl nan tout sa w ap fè, fò tout bagay mache byen. M byen kontan. Lè la m ap panse a ou, bon, ou konnen. M ap mande kijan nou pral boule, ou konnen. Bon, tout bagay trè byen, manman. Ou pa bezwen ap panse anyen, pitit ou. M pa timoun piti ankò, pitit ou alèz. E pa bon manman, sa k pase la? E pa m jwenn ou kouche sou kabann mwen an? Oh, ben, ou pa la, m pran plas mwen. Ou pran plas ou ankò? Wè, m pa. Mezanmi, m kontan wè w, pitit mwen. M kontan wè w tou, cheri. Wè, li byen bon, wè, lè m t ap di w atè a pa t bon pou ou. Enben. Epi, ou te kouche sou kabann nan, men ale m nan pa twò mal non manman. Mwen m di w, m se yon moun lè m kouche, m ap vire, m kab touche w, m ka enpeche w dòmi, epi m kapab bay, se sa k fè m oblije, m pa renmen kouche a moun tou. Ah, manman, valè. Menm lè se pa m ou ye, men m pa vle deranje w. Manman, valè kout pye m te konn tire lontan. Enben, bay lontan avèk kounya yo pa menm bagay. Gwosè gason tankou m al nan kouche avè w. Sa yon ti kout pye w te ka fè pou mwen? M al enpeche w dòmi. Sa yon ti kout pye w te ka fè pou mwen? Waw. Bon, m panse nan de twa jou m lòt bò a ou t ap gentan vin wè m wi. Ah, ou konnen. Se manman m ye, leve kouri ale, ou fèk ale, kounya la li pral di konsa, li pral panse ke se ou menm mwen prale kontrarye. Oh, madanm. Ki mirak ou rele m? Ki mirak ou rele m? Oh! Oh oh! Non m pa nan ofis la non. Se lakay mwen m ye wi. Ah! Ah, paske w ta pale fò w rele m wi. Non, se mwen ki toujou rele w pi souvan wi. Ki koze sa pitit? Ti gason pa menm la menm. M nan kay la la pou kont mwen. Ou konnen m gentan prèske dezabitye nan kay pou kont mwen la. Oh oh! Arivis m ye pou 2 jou a. Bon m diw tout bon vre wi. M gentan dezabitye. No, manman li li al wè epi bon l ale bon bon moman sa wi. No, m pa ale. Oh, mwen kite moun nan pati pou kont li. Lè fini m di w sa, m pa vrèman konfòtab lè m al lòt bò a. Lè fini m di w yon bagay pitit. Pafwa lè w ansanm avèk yon gason, gen de lojik ou pa twò rantre ladan l. Oh! Bebe, kòman w antre sou mwen la? Kòman w antre sou mwen la? Kòman m antre sou ou? M okipe anndan chanm nan a Jonathan konsa w antre sou mwen. Non ma chérie, li pa fè sans. Ou okipe a Jonathan? Non, fò w ban, oh non, fò m ba w limit ou isi a. Manman, menm ke m te rantre ou te sou kabann nan Jonathan ou t ap fè bagay a Jonathan, ki mele m? A vle di m pa ka antre la? Pa bliye mwen menm avè w, kabann sa te te pou nou avan, pa vre? Oh! Bebe, m pa konprann ou. Kòman, sa m fè la? Men fò w ti jan konprann ou kòman w ap fè anndan kay la la, ou pa ka rantre, ou konnen m anndan ansanm avèk li. Ou pa ka di menm si m t ap fè bagay avèk li. Kounya la, ou pran plezi w, gwo midi, w ap bay Jonathan gonflon anndan kay la. Ou sot travay bonè, Gonflon. Avan w pati, gonflon. Li pa fè sans manman. Bebe bon timoun ou ye? Bagay timoun timoun sa m bouke tande l. Bebe, bebe un peu de respect pou manman w chérie. Sa m di la. Ou pa ka di menm lè mwen menm avèk manman w tap fè bagay ou tap antre kòmsi pou tap antre pou te wè pou te wè koulout mwen. Koulout ou pa enterese m non Jonathan ki m antre. M gen dwa antre la m pase m pran sa m gen pou m pran m sòti. Nou genlè panse m kè, m pa kè non mwen menm. M pa konprann kijan w ap fè an bebe paske se ou menm ki te ban mwen ou Jonathan. Oh mwen k t al chache l nan lari a pou ban mwen l paske se ou k fòse m pran Jonathan. Kounya la ok m fin pran Jonathan nou ansanm anndan kay nou ap fè tout bagay ou konnen nou anndan ou rantre m sezi pou m wè ou annik ouvè pòt ou. Men manman m konn lè pou m antre tou wi. Lè gen pil bri yo jan m wè m konn antre la m konn lè pou m antre. Men sa fè w mal. Kòman l fè m mal la? Bebe se timoun ou ye, rete nan wòl timoun ou. Rete nan wòl timoun ou. Bon manman, e pa depi lè m fin al lòt bò a m pa wè w ditou. Mwen m panse de twa jou m fè m kite la ou t ap gentan vin lòt bò a, ou t ap vin wè m. Manno, M pa vle ale. M ap panse a ou se vre. Men m pa t vle ale pou m al entewonp ou. Manman, se pa entewonp manman. Tande. Tande m cheri. Nou fèk renmen. Pale bebe. Nou fèk renmen. Nou fèk damou. Ou wè lè moun fèk damou, yo kontre tout jounen. Tout jounen, y ap anvi. Manman. Ok. Y ap anvi bagay. M pa vle al entewonp ou. Mwen konprann bagay yo, m jis pa vle al anbarase w, se sa k fè m pa ale. Manman, bagay sa yo gen lè yo, manman. M konnen, men lè moun yo fèk damou, lè moun fèk renmen, m fèk damou, e pa ti bagay piti. M te jèn tou, m konnen. Se pa paske kounye a pou m bliye lepase, m pa bliye lepase. Bon, manman, rezon ki fè m di w sa, se paske mwen te sonje w. Ok, m te sonje w epi li menm Eva li menm li mande m pou ou. Li mande m kilè w ap vin wè nou, e sa k fè m di w sa. Epi m konnen ke ou te lotbò a manman an, ou te gen kod pòt la. Sa vle di ou te gen dwa vini lè w vle. Mwen di w sa deja wi, m esplike w men pou kisa k fè m pa ale. E ou menm tou, m te panse ke ou te kab gentan pase wè m tou. Donk se kounye a ni doudou pase. Ou pase! Men sonje byen ke m di w m pa vle deranje w, m pa vle entewonp ou. Oke? Se tout chagren sa yo m te genyen. Men manman bagay yo pa dwe konsa non, ou pa sipoze ap. M prale, m prale, m prale. Wè m lotbò a manman. E m ansanm avè Eva, Eva pa montre m okenn move jan, li toujou ap pale, mande m pou ou, si m rele w, kòman w ye, bagay sa yo. M byen kontan. Kounya la, mwen viv lwen w nan vre manman, li yon ti jan difisil pou mwen, pase m sonje nou 2 a t toujou la ap dòmi la malgre m te sou kabann nan ou menm ou te pran l atè a lèswa m toujou panse avè w cheri. Poutèt pou lè sa gaye, pou ka konn kòman pou kanpe. Oh! Ki koze lune de miel sa, pitit? Oh! Ou si pral wè manman l, m pa ka anpeche l al jwenn manman l non, m pa ka anpeche l al wè l. Da imajine w li lakay mwen, hein? Sa ki enpòtan, l ap viv avè m. So, si l gen anvi wè manman l, m pa ka anpeche l ale. M pa pral kouri di sa, m pa pral kouri di kòmsi l se yon moun chak jou l ap leve l pral wè manman l. M pa pral kouri di sa paske l pa montre m aspè sa. Poukisa w di sa? Gade sa w ap vin met nan tèt mwen la. Kòmsi w panse sa se kòmansman an epi. Ah non, non, m pa vrèman kwè sa. Wi, sa ka rive yon moun te konekte avèk manman l epi li fè chwa. Dayè manman an montre ke li byen, li twò kontan pou pitit li tou. Ma chérie, vle m di w yon bagay, si m ta vin wè se menm bagay la m ap pran la, m p ap ba w manti, m p ap pran l. M pa gen pwoblèm, yon fwa nan semèn, oubyen chak 2 semèn nan vin wè manman l, l al wè manman l. Li pase yon inèdtan, yon dezèdtan ansanm avèk manman l. Dayè m pa pral ba l abitid mwen menm lè l pral wè manman l pou m al ansanm avèk li. Yeah. M konnen, m konnen, m pase anba yo wi deja. M pase anba yo deja. Ou konnen nan bagay Jerry a ou se sèl moun ki te konprann mwen. Ou se sèl moun ki te konprann. Yeah. Oh. Bagay la konplike nan menm. Sa konplike nan menm. Oh, Jonathan, m pa ka konprann. Bebe, fòk ou tande manman w wi lè manman w ap pale avèk ou. On timoun, se manman w ki tout ou menm wi. Manman w se lavi wi. Ou konnen gen de moun k ap chèche manman, on moso manman menm jan ak manman w, ki pou la, ki pou ba yo love, ki pou ap montre yo le vrai chemin, pou mete yo nan chemen dwat, yo pa ka jwenn. Kot sa m fè la pou tout literati sa la? Kot sa m fè la m annik antre? Ki pwoblèm? Èske nou t ap fè yon bagay? Non nou pa t ap fè anyen, n te pran pòz, pa vre? Manman w just di w, lè w ap antre la, anvan w antre, piske m la nan kay la kounye a, frape pòt la avan pou w konnen èske manman w pa okipe. Okipe ap fè kisa? M tèlman sezi. Konn sak pase, m bezwen pale a mari m ok. Ou bezwen pa, oh wap mennen m deyò. Epi sa w te vin pran, m pa wè w pran anyen non. M pa wè w pran anyen. Manman chanm sa e pou mwen l te ye, e sa fè m di w anfème kay. M di w anfème kay pou m ka jwenn chanm mwen mwen menm. M pa ka tout lajounen m nan salon nan salon, m bezwen repoze m tou. Kisa w vin pran anndan chanm nan? E sa m mande w. Antouka manman. Timoun vre. Timoun alèkile men. E pa bagay pou bon moun. Gen de moun, e sa k fè gen de moun, m konn tande k ap di, ki pa anvi fè pitit non. Timoun 2000 sa bay pwoblèm wi. Timoun alèkile, yon timoun ap antre anndan kay sou 2 granmoun konsa epi l ap estime avè w ankò fè l konnen ke l ap fè w konnen. E pa tèks nan telefòn ou non. Ou wè gen bagay ki pi enpòtan pou jere ke veye bebe k ap antre anndan kay. Non, ou gen dwa gade telefòn nan si l ap tèks. Si m la, li pa ka nan telefòn. Men manman fò w fon sòti tou, fon sòti pran ti lè, depi tann dat ou anndan kay lan la, a Jonathan, ba, fon sòti deyò a tou, se kòmsi nou pran, nou Ou pa gen dwa di lè pou m sòti a lè m sòti, lè m al travay m al travay, lè m antre lè m nan chanm mwen m nan chanm mwen, lè m ap fè koze m kite m regle koze m, èske m konn nwi w? M konn sa. M panse avè w. Men manman fò w panse avè vin jwenn mwen. Bon, m ap pase kanmenm kòm mwen di w. Manman, e pa pase, m ap panse avèk pou vin jwenn nou an. Enben ou konnen, m ap reflechi, m ap reflechi. Ok. Hello? Kot ou deyò a? Ebyen ok, ok. Yo va vin chèche w. Ok, bon, bon, bon yon segonn, m ap vini. Yo va vin chèche w? Non, manman, e pa Eva te mennen m non. Se taksi m te pran wi. Humm e taksi a ki vin chèche w la? Wi li vin chèche m. Gentan vin chèche w la ou gentan prale? Wi m te di retounen nan yon 30 minit ankò men genlè li pa menm ban m tan menm non li gentan li te di m li te gen pou l te al pou l te gen yon bagay pou l te al regle men m pa t di l tounen vit konsa. Manman ret la Manman kisa w fè la epa w rele Ayiti manman ou di M kite w nan kay la pou kont ou mal plase, mal. Kiyès ki di w sa? Ki w fè konnen? Manman. Manman, ou konnen Ayisyen yo ap sere w moso manje men yo pap sere w moso pawòl. Kijan w fè konnen? Manman. Getchen ki di m sa. Getchen? Wi, Getchen ki rele m. Getchen ki rele m, li di m konsa, poukisa m ale, m kite manman m nan kay la poukont mwen, m poko rive bò isi a, m gentan kite kay la m al plase. Pa okipe l tande. Okontrè, li mande m pou ou, mwen di l konsa ke kounye a ou jwenn yon fi, w ale. M di l sa vre. Men pandan m di l ke ou jwenn yon fi w ale a, epi li menm okontrè l ap pale nan tèt mwen, l ap di m konsa, èske se yon sèl gason, yon sèl pitit gason m gen pou m kite l ale, poukisa m pa al ka oungan pou m fè w gen pwoblèm avèk fi an pou w vin jwenn mwen? Ka oungan menm, manman? Oh. Men se pa sa li di m, manman. Ou konnen moun Ayiti, li pa t ap janm di w sa. Men mwen se sa l te di m. Li di m se kòmsi ou rele l w ap pote l plent, w ap di l men kisa m fè, men kisa m fè, men li pa janm montre ke l te di w yon bagay konsa non. Mwen di l, mwen di l, mwen di l ke ou ale avèk yon fi, ou gen yon fi ou al jwenn. Wi sa mwen di l. Men li menm se sa l di m, li di m yon sèl pitit gason m genyen pou l ale, poukisa m pa ale yon kote pou fè w nan diskisyon pou w vin jwenn mwen. M di m pa bezwen sa. Se konsa yo ye, yo vini yo ap di w men sa. Men sa lòt la di, men yo pa janm di men kisa yo te di ki fè lòt la di sa. Ebyen manman, ou konnen y ap tann mwen deyò a, m ale wi cheri. Enben, oke. W a salye madanm ou pou mwen. Ah, manman, ou konnen m p ap pa fè sa. Oke? Enben, oke. Love you, manman. Dakò. Love you too. Oke. Ay. Ah, pitit, ban m di w yon bagay. Manou li menm, pwoblèm ke m gen ansanm avè l, Manou toujou vle se mwen pou l te, ki pou gen tò, se mwen menm ki te fè sesi, se mwen menm ki te fè sela. On bon moun ap anmède w pou w pa ka jwe manman moun nan. Oh. Ok. Pitit, on mo kouran, menm ti bebe konn di mo sa. Ok. M anmède pou yo pa anmède mwen menm. Depi yo anmède m ap lage l nan boul figi yo. Ebyen ok. Ebyen ok, demen si Dye vle depi m ap pral lòt bò a m ap rele w. Oh, e sa w fè m di w depi m prale m ap rele w? Bon w fèk sot di m gen mari kounye a pitit fò m pase tan avèk nèg mwen. Ebyen ok. Ok chérie. Ok my love. Ok bye. Eske m konnen si w gen mennaj, si w pa gen mennaj, m pa konn anyen de ou. Ou pa konnen? Bon, ou konnen. Antouka, m pa t bezwen anyen, m te jis antre. Ou te jis antre? Pa fè, sa se dènye fwa w fè m sa. Kòman dènye fwa a? M pa konprann. Ebyen yo fèmen kay la manman, chache yon lòt kay. Se pou tann. M bezwen chanm, m bezwen vi prive pa mwen. Hein? M bezwen patiraj pa m pou m kouche nan chanm mwen tou. E ou bezwen kouche nan chanm ou, e poutèt sa m te mete w lekòl wi. Pou w al lekòl, epi kounye a pou w travay, pou w itil tèt ou yon bagay. Tout tan, m p ap la tout tan. Sa sa vle di? M p ap la tout tan. Nou menm paran ayisyen, tout lajounen lekòl, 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 lekòl. Pa lè fanm nan lari an, Pran devan yo ba yon nèg ki ka okipe yo. Mwen menm tou m ka jwenn yon nèg ki pou okipe m nan lari an, anfèmen kay ban mwen, se ou wap wè map pase, se ou wi k anpeche m, ki pa vle m sòti, ki pa vle m fè anyen. Enben se pou sa po devan w fini mache. Yap fini a po devan w, ou ka pa jwenn anyen. M pa konn. M ka jwenn mwen menm. Ke m sòti nan lari an m chache nèg, epi tou ki anfèmen kay ban mwen, mete mwen, pran swen mwen e ou wap wè m. Ou tande Juna? Yeah. Sa di nan bagay sa Jonathan? Ah, m pa antre nan koze manman avèk pitit non. Bebe di po devan l ka ba l kòb pou l fè sa l vle. M sezi wi, li di w sa nan figi w. Mwen m pa janm kache voye wòch non mwen Jonathan. Se sa m ap di l. M kanpe devan moun m ap di l lè m di l wi. M pa nan tann moun vire pou m pale non. Enben ti cheri si se po devan ou mete w lekòl ou pa vle ret lekòl si e po devan ou panse kap baw yon bagay nan lavi gade wap gen rezilta. Eeh apa po devan w manman fò w jwenn yon nèg vin jwenn ou andan kay pou lè w gen mari. Mwen tann 22 zan pou sa. Ou tann 22 zan? 22 zan. Paske m pral fè ti granmoun menm jan ansanm avèk ou. Mwen menm pa gon nèg ki ka anpeche m pran nèg. Pa gen moun kit li te manman, kit li te bòpè, kit li te sa l te ye a. M vle pran nèg m ap pran l. Ah degaje w. M ap pran l. Oh Oh Cheri Mwen bebe pran ekstansyon Sak pase? Apa se mwen ap mande Louloune? Ou pa wè bebe pran ekstansyon nan kay la? Oh Louloune, apa se mwen ap di sa? M vin jwenn ou ak bebe nan kay la? Se pitit ou li ye wi. Si bebe, bon ou rantre sou nou toulède an la, li derespekte nou toulède an. M vin jwenn ou avèk li nan kay lan. Se ou menm wi ki pa konn kijan w ap reyaji avèk li. M wè se mwen w ap di. Kòman fè se mwen w ap di sa? Pa gen anyen m ka di. E sa fè gen yon seri de nèg nan lari an ki pa janm vle pran fanm a pitit. Paske ou pran fanm a pitit, pitit lan p ap janm ba w respè ke li ta dwe bay papa l lan. L ap toujou derespekte w. So m oblije mouye poul mwen m pa di anyen. Men Jonathan, depi anvan ou sipoze konn sa, depi w pran fanm a pitit, ou sipoze renmen pitit la plis ke manman an. Antanke se papa timoun nan, ou ranplase papa timoun nan. Non, non cheri, se pa kesyon de pa renmen m pa renmen timoun nan non. But gen yon seri de jan papa a te ka redrese timoun nan ou menm ki bòpè, anvan w di timoun nan ay, li gentan di w e pa ou k papa m. So m oblije mouri poul mwen. Gen de bagay m pa rantre nan yo cheri. Oh! Mesye, gade tout tan m pran mesye, gade tout sa m fè pou bebe, gade kòman m okipe bebe. M pa janm pran moun. Antouka cheri, se pa pran nou avèk bebe, bebe ap bat ou wi nan kay lan. Jan m wè bebe ap pale avèk ou lan, on timoun pa dwe ap pale avèk on paran, on manman konsa non. Gade, m ta prefere met tete goch mwen deyò. Se kòmsi se de matlòt wi k ap pale. Se kòmsi se ak matlòt li wi l ap pale. De matlòt? Bebe se timoun li ye, Jonathan. Wi, men jan on timoun dwe reponn on manman, on paran, se pa konsa bebe reponn ou. Bebe reponn ou se kon se on moun, se matlòt li ou ye. Cheri ou pa bezwen pale. M pral pou bebe deyò a. Bagay sa poko fini, ok. Bagay, monsye! M sezi, cheri, m sezi. M pral pou bebe deyò a. Pou jan bebe pale avèk ou an. Ou pa bezwen pè, cheri. Oh. Bebe. Cheri. Bon, cheri, sa w fè konsa? Bon, ou pa kite lè m vini m ta wouze plan yo. Men ou konnen m renmen fè sa. Son bagay m renmen fè, wouze plant. Cheri, on bagay ou renmen fè? Cheri, depi kilè? Ou gen la, ou genlè bliye lè m te vin la e tout plant yo te prèske fin mouri, se mwen menm ki te wouze yo fè yo. Cheri, lè sa, pye m pa t sou tè, m pa t vrèman nan sans mwen, sa fè m pa t konn wouze yo. Bon, ou mèt mande manman. Manman nan se sa kòman manmi ye? Li byen, cheri. Li byen? Li anfòm wi. Men yon sèl bagay li mande pou ou, li panse ou ta vini ansanm avè l. Ou pa di l ke m pa vini an? Bon, m te di l ou genyen pou sòti, but m oblije di sa, m di l ou te genyen pou te sòti, pou t al nan ofis lan, ou gen bagay pou te regle. Pwoblèm m ba w verite, se pa m te gen pou m sòti. Verite a, manman w pa vin lakay mwen, so m pa pral lakay li. Depi lè w vin la, konbyen fwa manman w vin la? Cheri, li poko vini, men l ap vini kanmenm cheri. L ap vini. Ok? Pase, bon, li menm m panse ou t ap vini, epi lè l mande pou ou, kounye a m di l, m oblije m ba l manti a, m di l ou al, ou te gen pou te al nan ofis lan, ou al nan ofis la, e sa k fè ou pa vin ansanm avè m. Ah, pa bezwen ba l manti. Bon. Pa bezwen ba l manti non, m p ap ba w manti cheri, mwen menm. Se konsa m ye, m se yon moun kare, manman w pa chwazi vin lakay mwen, m pa chwazi al lakay li tou, lè l vle vini, l va vini. Bon, okontrè, okontrè, m rive lòt bò a. Cheri, se pa manman w se fache l fache paske w kite kay li pa kontan vre non manman. Cheri, bon, m pa yon moun konsa non cheri. Manman m se yon moun, depi w tande, si l pa t dakò sa l t ap kanpe l t ap di m non. Ok? Depi w wè li dakò ansanm avèk mwen, li di m ke m pa gen pwoblèm, bon, dayè cheri. Okontrè, manman m rive lòt bò a, manman m wè m, manman m di, ap gade m, manman m ap di, mesye, gade pitit gason m nan, gade jan pitit gason m nan fre. Li di, a, madanm ou byen okipe w wi. Jan w wè m di w la. Li di w, ou pa di manman w sa e kòmansman an? Bon, bon, li konnen, cheri, li konnen. M pa menm bezwen di anyen. Kounye a pa kouri dèyè w pral fè bab. Ah cheri lè m rive lòt bò a vre manman m di m sa, manman m di m konsa poukisa m kite bab yo konsa men. Kounye a la panse se mwen menm ki pa yon madanm k ap voye je sou mari w. Cheri. Non talè la panse se mwen ki pa yon bon girlfriend ki pa voye je sou w pou di w fè bab e m bouke di w al nan. Cheri. Al nan babè cheri. Ou te di m sa se vre, ou te di w ap mennen m nan babè, se mwen menm ki di w M bezwen bab la grandi plis toujou avan m fè li epi pou m ka al fè cheve an. M pral sòti la wi. Bon m di w yon bagay bebe. Ou wè sa k te pase an, ou antre nan chanm nan e ke m ta sèvyèt tou sa, m ta avèk rad mwen sou mwen, ou antre san w pa frape bagay sa yo, li pa t bon ok, Se tou nòmal pou m te pale devan mesye an, li pa bon bagay sa yo, jan w ap fè l la, li pa t bon vrèman vre. Men, ou sipoze konn kòman pou w ye nan kay la. Ou konn kòman pou w aji. Jan w aji a, li pa bon. Li pa bon ditou, ditou, ditou. Pou pa frape, w annik antre, epi pou w panse pou m ka jwe a sa. Non, li pa bon ditou. Ou pa wè m rete nan patiraj mwen kounye a, ou pa wè m leve se la m chita, m al nan twalèt pa m fini, m vin chita ba kot, sou ti kote nou ban m dòmi an, ou pa wè m pa rantre anndan chanm ou ankò? Kisa k rive m la Manno? Oh oh Fifine Alo Wi, kòman nou ye konsa? M pa pli mal. Mwen la gras a Dye. Non, se pa grap non m pran, m pa pran a grap. Ni m pa rapò tou. Sa k fè mwen aji konsa, se paske m te pale avèk ou, ou kouri al rele Manno pou di Manno, wi, mwen te di sesi, m te di sela. Se pa anyen non, kèk lajan w te bezwen nan men ti gason an. Ti gason an poko gen lajan pou l ba w. A. Men non! Oke, m konprann. Se mwen ki te, se mwen ki te pale avè w. Oke, ou mande m pou ti gason an, mwen di w men kijan, men kijan li jwenn yon moun, men kòman, men kòman. Men m pa t di w bagay pou t al pale. Sa w te bezwen al rakonte l fè? Oh! Bebe. Cheri. Oh. Ou genlè t ap dòmi? Of course m t ap dòmi. Men nou pa konn lè fi ansent ou pa sipoze fè l sote. Oh cheri eskize m bebe. Mwen m pa konn si w ap dòmi non. Tanpri cheri, pou m vini a mwen m pa rankontre la. M panse ka manman w tande. Cheri, chak jou m prale kay manman m. Oh. Papa. Se kwè lè m se rete m rete konsa m di ou tout m konn w ap sot travay. Ou toujou ou pral fatige pou olye pou al fè manje oubyen pou al sòti pou n al manje, m di a bon m yon ti sipriz. M di ok m pa fè anyen la, bon m ale m al nan restoran devan m al achte manje pote pou ou. Men cheri si w te anvi manje manje zòt ou te rele m ou te di m antre avèk manje pou mwen m t ap achte l. Cheri, Ou menm wi. Paske m gentan konnen w ap fatige cheri. M di olye pou al nan tout bagay sa yo. Talè kòman al nan restoran cheri? Cheri, restoran pa twò lwen. M mache, m ale nan restoran. Kounye a la, pou ba w verite, m mache al nan restoran, men lè m ap tounen la, e taksi m pran wi, m panse fè kout pye, kout pye. Talè, talè, talè. Pandan m prale a. Kòman w mache nan restoran pou fason w mache al ladan l? Wi. Oh my God, men moun nan tèt ou pa dwat cheri. Cheri, mache ale. M fè ti distans li ye wi. Wi, bon, mwen m panse li te pi pre. Ou konnen sa ki wè la rive anpil Ayisyen, anpil Ayisyen, lè yo fèk vin isi, pou yo menm, yo met nan may yo, la se la ak la li ye. Bon, mwen. Li la ak la nan machin, men lè w ap fè l a pye, yon bagay ki t ap ba w 10 minit nan machin, l ap ba w nenpòt 30, 40, 50 minit a pye. Wi. Pase m gen laj ase, m pa ka pran malonèt nan men moun chak jou. Men se pa yon gwo pwoblèm li ye, men se yon pwoblèm li ye. Fò nou rezoud sa. Fò nou rezoud sa. Pa panse pou pran l pou yon pil bann bagay, bagay sa yo. Sa fini, li fini. Sa p ap repwodui ankò. Sa vle di manman, pou gwo midi, ou anndan kay la a Jonathan, m la. Ou pa mande bebe l manje, bebe sa w fè, sa w regle. Gwo midi ou sot travay se annik antre al jwenn Jonathan. Bebe pa di m se jalouzi w ap fè pou mwen. M pa fè jalouzi, pou kòman pou m fè jalouzi pou ou? M pa gen tan pou m fè bagay sa yo. Mwen menm m konn nimewo pye m mwen menm. On jèn fanm mwen ye. M pa t ap bezwen Jonathan mwen menm. Jonathan, ou menm, mwen menm avè w, nou pa gen menm konsepsyon, nou pa wè bagay yo menm jan. Gen dwa se Jonathan ou renmen, mwen menm m pa t ap janm bezwen Jonathan mwen menm. Bebe, se timoun ou ye, se timoun ou ye, Konn kijan w ap pale. Afè di w pa t ap bezwen Jonathan, nan ki gwosè bagay sa w rive? Jonathan se papa w li ye bebe. Kijan kisa w ap pale de kote w pa bezwen Jonathan? Bagay sa kote w pa mete bagay sa nan lespri w. Kòman papa m nan? Bòpè m li ye oubyen papa m? Bebe, li reprezante papa w anndan kay la. Ok? An ou panse papa m t ap anndan kay la ansanm avèk ou, li pa t ap gen krentif mwen, li ta di ok pitit fi l lan la gen bagay li pa t ap fè konsa. Jonathan pa bezwen lè non, li pa bezwen konn ki lè l ye, ki dat li ye, ki jou l ye non pou l sele w anndan. Tandike m la, m chita la. La. Bebe, jis kote nou ye anndan sa a? Pou m prete w pil koze nan tèt ou. Mi yo, yo gen zòrèy. Ok. Ou ban m a kalkile. Ou a kalkile. Ou ban m a kalkile, bebe. Antoulèka, cheri m nan, sa p ap repwodui ankò. M mande w enpe de respè pou Jonathan anndan kay la. Ok? Sa m te di Jonathan? M te derespekte Jonathan? M mande w sa, tanpri fè l pou mwen. Ou konnen m renmen w. Ou konnen m p ap janm lage w. Kèlkeswa sa k pase an. Bon, an palan de sa, Jonathan kòm yon timoun ou ye. A e ou k fè l konprann sa wi, e pa mwen menm non. E ou k met nan tèt Jonathan m s on timoun. Mwen menm m konnen m pa yon timoun. Ou konnen m pa yon timoun. Jonathan pa. Mezanmi, si Jonathan sa tande pawòl sa wap pale, m konnen w pa yon timoun cheri. Pa pale konsa non. Ou te gen dwa di m t ap mande pou li. Nou gen yon mòd lè yo fin rele nou yo di nou yon bagay epi kounye a n ale nou pran nou nou fè l fè yon pakèt chay pou fè moun nan gen pwoblèm. Wi se pitit mwen li ye se vre. Wi se pitit mwen li pa gen anyen pou li bay de mwen men m te gen dwa di w yon bagay ou pa t bezwen al rele l pou te kouri di l sa. Enbyen oke m konprann. M konprann ou. Manno vin wè m. Bon lotrejou m t ale kay fi a, lotrejou m ale lè m di w sa, fi a pran m a de bra, fi a se nan tèt l ap pote m wi. Tèlman fi a ki Se pa jan de moun sa yo w al fè maji pou yo. Men non w t ap ban m konsèy. Mwen di w konsèy sa yo pa bon pou mwen. Se pa de akeyi fi a pa akeyi m. Alò kounye a la, m al fè yon maji kounye a, m al deranje li, m al gate fwaye l. Lè pa egzanp, ou gen yon pitit, ke yon pitit fi, ke yon pitit gason, ou pa al fè maji pou yo non, pou al gate fwaye yo. Ou pa la pitit la. Wi men tande m ap pale avè w tande m. Ou pa la pitit la. Si bagay la pa bon pou li, si pa egzanp si se yon fi li pran yon gason, nèg la pa bon pou li, retounen kay manman l ak papa l, pòt ouvè pou yo. Se menm jan tou ou gen yon pitit gason, li pran yon fanm, fanm nan pa bon pou li, vin jwenn manman w, depi l pa bon pou ou. Men si l bon pou ou oke. Pa rete pase mizè. Enben gras a Dye Manno byen. Paske lè m rive vrèman vre, m wè byen. Bondye ede mwen, li jwenn yon fi konsa, yon bèl fanm, grand wotè byen anfòm, fanm nan byen chita. Epi kounye a mwen menm m ta pral fè maji ankò pou m al gate sitiyasyon an. A mache, nou renmen maji twòp. Se sa m te fè w konnen, m pa t di w anyen ki mal la. Non, se pa manti non. Pase, menm prèske inèdtan menm wi, pase mwen m panse se la l te ye. Ou mennen m al nan restoran plizyè fwa cheri. M wè nou annik vire, nou sòti yon moman nou rive. Mwen menm se lè m kòmanse. Paske m nan machin, m bon franchman mwen menm m di a genlè kot manman w ale. Paske m vin la m pa wè w la, m di gendwa se la w ale. Ah, cheri. Sa vle di kay manman m chak jou? Cheri. Kay manman w chak jou, yo pa kay manman w, jodi a w te ka deside w ale ankò. Cheri, ban m di w, pa gen bagay sa. Tan pa m kounye a, tan pa m se tan w li ye, oke? Se sa l ye. Menm si manman m se manman m. Wi mwen renmen manman m. Men yon sèl bagay. Ou vin di yon bagay. Madanm ou se li k manman w kounye a. Ou pa bon m di w cheri, bon m di w yon bagay. Ou wè pafwa nou anndan nou kouche anndan nou sou kabann nan ou tande m ap di manmi. Kounye a pou ou se ou k manman m wi. Sa w konn ap di manmi an, sa fè m wè. Se ou k manman m. Cheri, si pa egzanp m ta tonbe la m malad, m ta gen yon bagay, kiyès ou konnen k ap kouri avè m avan? Manman m lakay li, se w ap ba l nouvèl. Men se ou k ap la ansanm avè m. Madanm ou se manman w li ye. Ok? M byen kontan w konprann li konsa cheri. Paske pou. Mwen sa m panse la, pandan w ap pale, ou pran, ou mache ale lòt bò a pye, epi aprè sa ou pran taksi. Depi nou toujou bagay sa pran ti jan boulvèse m but m potko vin vle vin sou sa ansanm avèk ou but jodi a m ap vin sou sa avè w. Ou konnen fò nou fè yon jan avèk dosye imigrasyon an. Ah cheri mwen menm ban m di w. Bee, bee listen. M gentan konn sa w pral di m. Non, dosye imigrasyon an cheri li pa fasil. Cheri, ou sipoze ka gen papye nan men w pou w ka gen lisans, ou sipoze ka fonksyonèl nan peyi a. Li anndan an! Pa pale konsa, li konnen w pa yon timoun. Bebe, kisa w vle fè nan lavi w? M wè ou vin agresiv, bebe. Ou menm? E ou menm ki fè m sa wi. Ann sòti avè m non, ann sòti, ann al nan mall. Ann fè kisa? M pa sou sòti. Ann al nan mall, bebe. M pa sou sòti. Manman, m pa sou sòti. Lajan m bezwen. Si w ap ban m lajan, ban m lajan. M fè sa m gen pou m fè. Ou deja pa gen gou deja. Ban m lajan m achte sa m bezwen achte. Non. Ok. Kounya m pa gen gou, bebe. Lè w gen 22 zan, m pa gen gou. Hein? Manman, sa w ban mwen kòb ban mwen. Kòman pou m ba w kòb la, cheri? M pa ka ba w kòb. Cheri, konnen m renmen w. Cheri, bebe. Manman, ou renmen m, ban m kòb la, ban m kòb la. Boubou, bebe. Ban m yon ti kòb. M ap vini tande cheri, konnen m renmen w cheri. M ap vini cheri, ok? M ap vini boubou. Se, gad yon pitit mwen. M ap depanse, mande m lajan tout la sent jounen. Tout la jounen. Tout la jounen Jonathan ap monte l anndan ap sele l. Kòmsi bebe, se ta pale ap nou la, kòmsi ou panse m pa t tande sa n ap di la. Ki mele m ou te tande sa m t ap di? Ou genlè poze m kè Jonathan? Oh. Oh. Bebe, sa k pou m konsa bebe? Jonathan, ou wè kote m chita la a? Pa vin anmède m. Wè m chita kite m an repo m ok. Oh bebe ou se kòm ti gwo dyab dèyè tèt ou bebe kòmsi se espre wap fè pou Louloune ka sispèk yon bagay de nou. Mwen fè espre? He ou k te konnen w te jènjan nan pran pòz jènjan w pran pòz grenn ou plen men w pantalon w chita sou ou ou te bezwen jere de fanm pa vre? Wè lè wap jere 2 fanm nan yon sèl kay, wè gon diskisyon ant 2 fanm, 2 matlòt kap pran menm nèg, ou paka di byen, pa di mal. Ok? Pase m wè tout bagay se pou manmanm wap pran. Wap pran pou louloun ou an, pa vre? Tande byen Gidjine, se pa diskisyon m t ap fè avè w tou. Se jan w te pale a. Paske nou te konn ap di konsa ke li rete la, li pa pran fi, li pa bagay, sanble ke li nan masisi. Ebyen, Se sa k fè, lè w vin ou di m sa, pou m demontre ke li vin isi, se yon fanm li pran, e pa nan masisi l antre. Bondye kenbe ti pitit la, hein, Bondye kenbe pitit la, li pa t vle fè pitit, lage kò l fè pitit ban m okipe, paske l konnen l poko chita. Donk li t ap tann li chita avan ke li pran fanm, byen ke l vini la, peyi sa se yon lòt jan l ye, oke. Kounye a se fanm li pran mwen m te menm mwen menm m te vin pè paske m pa la jan nou te pale m m te panse ke pitit la te nan masisi men gras a Dye Bondye fè l pa masisi se fanm li pran ha menm menm men fanm li bèl fanm byen anfòm enben se konsa sa ye wi. Lè m di w anfen, m Manno vini la, m te, Manno te vin wè mwen, m sezi, Manno vin fre, m bon, m pa bezwen di w. Se kòmsi m ta di w se yon dezyèm manman. Enben, li di m li trè byen, wi. Oke, ban m nouvèl moun yo non. An nou kite afè diskisyon an ki p ap itil anyen. Ban m nouvèl moun yo anba, kòman yo ye? Hein, yo pa pi mal? Ban m nouvèl Mari Kamèl, Fabyola. Ou pa pran nouvèl Jizèl? Ok, li pa pli mal. M di ok. Se jan w pale a, se sa k fè m vini. E jan pitit la vini li di m sa, m santi ke se konsa tou w a chèche konn nimewo a pou w al rele fi a tou pou w al rakonte l. Se sa k fè m aji konsa. Si w konn fè m sa deja. Antoulèka, nou pa bezwen nan tout bagay sa yo. Oke? Pale anpil pa leve anyen. Lesansyèl, se mete konsèy nan tèt ti gason an, mwen menm tou met konsèy nan tèt ti gason an, epi kounye a tout bagay fini. Toutotan li byen chita, li pi bon pou mwen. E l ap pi bon pou nou tou, paske si m mouri, n ap konnen nou gen yon moun ki ranplase m, kapab voye zye sou nou, ki kapab ede nou. Se priye pou li, pou l byen tonbe. Ebyen, se konsa sa ye wi sè m. Ou sipoze. M vin rete m ap reflechi sa, m p ap ba w manti. E oparavan m pa t gen sa nan may mwen. Men piske kounye an mwen vin wè ke mwen ansent pou ou, so ou sipoze ka la pou tèt ou, pou defann tèt ou, pou kanpe pou tèt ou. M pa t gen nan may mwen pou m te di m pral bay gason rezidans non, men piske kounye an mwen nan yon sitiyasyon kote ke mwen oblije, fòk mwen fè l. Ou wè bagay sa w ap di la, cheri mwen menm mwen la m pa prese. Cheri pa prese. Non, m pa prese cheri. Bon m di w, ou wè bagay sa, sa w ap di m la, se yon bagay m pa renmen tankou, ok m kapab di se yon bagay mwen tande souvan tankou la anpil moun antre isit, yo kouri al fè de seri bagay, al marye pou rezidans bagay sa yo, gen anpil moun ki echwe nan bagay sa. Cheri listen, nou pap fèl. Men mwen menm, cheri tande m, mwen menm, yon sèl bagay ki enpòtan pou mwen, m pa gen pwoblèm pou m pran taksi, gen kèk kote m prale, ou mennen m. N ap tann lè nou, paske mwen menm m pa gen pwoblèm. Men listen. Sa ki enpòtan pou mwen, se ou menm. Tande, tande, tande. Sa w di a m aksepte l. E m konprann li, m respekte avi w. Men an menm tan tou, aktyèlman la, vin gen yon lòt istwa. Istwa mwen menm ansanm avèk ou, li pa sèlman istwa de lanmou sèlman. Nou vin gen yon lòt bagay an komen, nou vin gen yon enterè a de. E pa pou fanm ou ap pran tout jounen? Depi Louloune pale ansanm avèk mwen ou kanpe bwa rèd dèyè Louloune wi. Men m oblije bebe, m pa ka montre Louloune ke m twò kole sou ou, m twò pou ou bebe. Paske bagay sa gen danje ladan l bebe. Ou genlè pa konprann lè yon nèg gen 2 fanm k ap viv nan yon menm kay bebe, fòk ou jere fanm yo byen bebe. Ou fyè pou di sa. Ou fyè. W ap fè Louloune plezi mwen menm w ap pase m pa anba, pa vre? W ap pase m anba. Kòman m ap, kòman, kòman m ap pase anba a? Bon, li deja anlè tèt ou bebe, li gen pye sou ou, se manman w li ye, m te vin jwenn li nan kay la anvan. Ou menm ki dezyèm. Ey pa fèm bagay konsa. Mwen pa gade dim sa. Mwen pa oze sou lavi w. Pa janm repete bagay sa ankò tande. Pa janm repete l. Pase wè sa a li dous pase louloun. Ok. Lè w ap rantre w konn rantre byen. Pa jwe ansanm avèk mwen Jonathan. Oh oh. M anndan w kay. W ap ban m ratman plumen. Wap chavire Louloune gwo midi oh oh wap galope Louloune andan mwen menm la ou pa janm bay Louloune yon ti konsèy di Louloune pran yon lòt kay non omwen m ta gen chanm pam pou kont mwen non m santi gen yon souri sou lèv ou lè wap fè sa mwen menm pou m antre nan twalèt la pou m al bat lapoli pou m ap tande w pou m ap bat lapoli bagay sa pa fè sans li pa fè sans non. Li pa fè sans. Menm lè w ta rantre nan twalèt la, w bat lapoli baby. Pou w te bat li sou non m. Sou non w? M pa ta pran gwosè sèvis sa cheri doudou. Sou non w? Oh Ebyen w pa konn bebe? Ou pa konn bebe? Valè gason m frekante, kounye a m ta bezwen al bat lapoli sou non m ta Oh non. W ap reve wi la. Reve. Hey, gade bebe. Tout jwèt se jwèt. Gen de bagay w pa di angen andan. Sa w pèmèt ou di m la? Sispann monte louloun anndan kay lan lè m la. Gwo solèy midi nou tou swe ap moute. Bebe, ou kòmanse ap dejenere. Fò ti kalme w cheri. Ou konnen m renmen w anpil ok. Fò ti kalme w. Bagay renmen sa m pap pran l nan men w ankò. Eh eh Jonathan rale kò sou mwen wi, rale kò sou mwen. M t ap fè yon ti ji kole pou ou, ou di m non, se dlo ou vle. Kounye a la, menm manje ou pa vle manje la, ka ban m yon ti ji. Manman, ti dlo a sifi, ok? M pa ka, chak m vin la pou w ap ban m manje, manje, manje. Epi lè m rive lakay pou m pa ka manje manje Eva fè pou mwen non. Men se manman m ye. Madanm ou ok, men mwen menm tou, fò w konnen ke lè w resi vin lakay mwen fò m kite yon bagay pou ou. Wi manman. Fò w fè m plezi, ou pa ka dekouraje m konsa. Non, e pa dekouraje manman. M toujou manje nan men w. Men pafwa vre lè m, si m vin la m plen vant mwen epi lè m rive m pa ka manje. Manje Eva fè pou mwen, ou konnen sa pa fè l byen ditou. Okontrè, se ou menm ki te fè m konnen sa, ou te di m konsa, pa panse lè m gen madanm mwen pou m ap kite kay madanm mwen, kouri vin lakay ou vin manje, epi pou m ap inyore manje lakay li. Wi, m te di w sa se vre, men ou ta pran mòso, mòso pou mwen, mòso pou li. Manman, depi m piti m ap manje manje w. Plis kounya m toujou ap manje epi manje w ou konnen manje w toujou gou pou pitit ou ok nenpòt lè menm si m pa manje jodi an m pa manje demen aprè demen m ap rele w m ap di manman m grangou m ap vin manje se pa sa? Non Ebyen ok Mwen depi w vin la w gon bagay w anvi di m. Manman, ki sa k fè w santi sa manman? Oh, se jan m wè w chita a, m ap tann ou. Ebyen, se kòmsi w te konnen manman. Ou konnen, m gon bagay pou m di w la manman, m vin la pou m esplike w yon bagay. Sa m pral di w la, l ap fè kè w kontan. E vre? Oh, l ap fè w kontan manman. L ap ba w papye a? Manman. Nou pral marye? Manman. Non, tout sa se sa k pou fè m plis kontan toujou. Wi. Nou pral marye oubyen l ap fè w jwenn papye a? Manman, sa nou gentan ap, nou pral planifye pou maryaj epi tout bagay, ok? Cheri, sa w gen la w frape mi an? Sa w gen la, sa k pase la? Louloun, gen de bagay k ap pase nan kay la, m pa ka konprann. Fò m fè yon pale avè w. Sa w genyen? M pa ka konprann. Kot bebe? M pa wè bebe non. Li dwe kay ti zanmi l yo. Li dwe kay zanmi l yo nan lari. Kounye a, Louloun, pou w gen yon pitit fi, Depi maten li sòti li pran lari, m reyalize sa, sa fè m nenpòt sizèdtan, setèdtan, m nan kay la m pa janm wè bebe. Epi ou kè kalm, ou cool, ou li nan lari li kay ti zanmi l, konsa konsa bebe. Oh cheri sa w vle m fè? Timoun nan la tout lajounen, li kouche la, li nan yon telefòn, E nan sofa a l al dòmi. Li ka fè ti rilaks, li ka fè ti sòti. Cheri, lè m te fenk ap pale avèk ou, m te fenk rankontre w, m te panse ke se yon bon manman ou te ye. Oh. M te pran w pou yon bon fanm, yon bon manman. Kòman? M pa konprann ou. Kòman ou te pran m pou yon bon manman? M pa yon bon manman? Men, se pandan m ap viv nan kay avèk ou an la, m ap reyalize ou pa yon bon manman. Paske yon manman, ou pa ka gen yon sèl grenn pitit fi ke w ap elve nan kay ansanm avèk li pou lage l aladriv konsa. Oh l aladriv? Wi, li aladriv. Bon, bebe nan kay la tout lasent jounen, l ap fè travay, l ap fè manje, kounye w di m lage l aladriv paske l fè yon ti sòti maybe lakay zanmi l m pa konnen. Kounya wap blèm mwen, m son move manman pou sa. Bon tande, lal kay zanmiw ou pa konnen. Èske w konn kote lale? Èske w konn sa lal regle? Èske w konn sa lal fè? Ou manke mete kontwòl sou bebe. Bebe pa yon ti, pa yon timoun ki lage nan savann tankou yon ti kabrit. Se konsa mwen lagel. Cheri, banm di w yon bagay. Son timoun mwen genyen, ok? Li pale sa avè w? Afè papye a tout sa yo ap vini. Li pale sa avè w? Non, non, sa son bagay ki gen pou l vini manman. Men sa ki pi enpòtan manman, Konnen Eva ansent. Hein! Mèsi Jezi. Eva ansent wi manman. Sa w di m la? Oh oh. Ou pral gon ti pitit. Ou pral gon ti pitit. Gras Bondye. Gras Bondye. Mèsi Senyè. M pral gen pitit pitit. Ah manman, m di w m pral ba ou yon ti pitit. Ok. Ebyen, kounye a, m prale. M pral di bèlsè, bèlfi mwen. Manman. M pral pitit fi m. Non, non, non. E pa yon bèlfi ankò non. Se yon pitit fi. Manman, m pral konsidere l tankou ou menm. Manman, talè, talè, talè. Ou wè sa m di w la manman? Se manman m ou ye. M pa wè mwen menm ki pral fè w sekrè pou m ap kenbe sa. M konnen sa kèlke jou pase, m potko di w sa. Rezon ki fè m potko di w sa, Eva t ap pale, mwen a Eva nou t ap pale sou sa, kounye a la li di m ke li pa vle, poko di okenn moun anyen, pa di w sa, just tann lè pou konnen an wa konnen. Men li di m nan moman sa, se yon bagay, yon sekrè e nan mitan mwen menm avèk li, ok. Sa pitit la yon tifi oubyen yon ti gason? Manman, manman li fèk ansent wi manman. Yon moun ki fèk ansent ou poko konnen si se fi oubyen gason lap ye non. Apèn yon mwa manman. M kontan, m kontan, m kontan, m kontan. Sa m t ap chèche a m jwenn li. Bondye delivre m wi Senyè. M di Bondye mèsi wi. Oh! Wi. Ou wè, ou wè lavi, lè w fè pitit, se fi di gason byen. Ou pa yon kote l ap tonbe. Chans pou mwen, chans pou mwen, sa moun Ayiti yo te panse a, se pa sa k fèt. Yo te pale w mal anpil wi Ayiti. Kòman yo te pale mal la manman? Oh! Jan yo te pale, yo te fè m santi ke se masisi ou ye. Paske ou fèmen nan yon kay, e ou pap sòti, ou pa bagay. Bebe pa konn al ankenn kote ke kay ti zanmi li. Ban m di w, poukisa tout pale anpil sa? Ou ka di m? Ou annik vin la ou pa wè bebe, ou chita w ap pale anpil, anpil, anpil. Poukisa? Li al kay ti zanmi l. Poukisa pil pale anpil sa ou lage l pran kou li nan savann? Oh oh, m pa konprann non. Kòman sa on manman gon sèl grenn pitit fi lal kay ti zanmil, kòman ti zanmi an rele? Èske w konn kote ti zanmi an rete? Kote l rete? Ki kay kiyès? Ki kote li ye? Èske l rele w? Ah cheri. Èske l rele w pou l di w men kibò li ye? Ou pa ka gon pitit fi w lage l konsa antanke yon manman. Bon manman an pa jwi jou an pa jwi an. M twouve sa dwòl, se konsa w vin pale ansanm avèk mwen. Non, non, non. Ou jwenn mwen ap viv anndan kay la la ak pitit mwen. Sou 21 an, apre m pote l 9 mwa nan vant, sou 21 an, m pran yon nèg, kounye a pou w ap vin antre bouch ou nan koze mwen menm ak pitit mwen anndan kay la, poutèt li fè yon ti sòti. Ou wè sa dwòl? Ou pa tande kòman w ap pale avè m? M s on move manman? Oh! An se konsa w reponn mwen Louloute? M ap bat m ap pale w pou byen pou bebe konsa w reponn mwen ou son manman sitirèz wi. Ou sitirèz anpil wi. Konsa w sitirèz? Ban m egzanp kisa m fè ki fè w wè bebe sitirèz? Kijan w fè wè m sitirèz? An! Jan w lage bebe la a epa travay manman sitirèz ye? Eeh bebe gen 22 zan wi cheri li ta sipoze nan renmen wi bebe vyèj li poko nan renmen non. Bebe vyèj li poko gen nan renmen? Pitit mwen vyèj li poko nan renmen non 22 zan wi kounya w di m sitirèz sèl ou menm kap di sa wi. Ah Louloune Ou di 22 zan vyèj poko nan renmen epi ou konsa lage l nan lari an Ou pa konn kote l ye, kote l ale. Li ka pi granmoun pase w, ou pa konnen. Li ka pi granmoun pase w nan lari an la, ou pa konnen. Paske jan w lage nan lari an, ou lage ak yon ti zanmi. Mande w kòman ti zanmi an rele, ou pa konnen. Kot zanmi an rete, ou pa konnen. Li ka pi granmoun pase w nan lari an. Desann vwa w cheri. Ou pa pral nan okenn bagay, ou pa nan okenn plezi. Manman. Yo fè m konnen masisi w ye wi. Sa vle di tout bagay sa t ap bouyi sou do m la? M di Bondye mèsi. Se sa fè m kontan konsa wi. Manman, wè, dayè sa pa ka deranje m. Manman, wè, wè tout moun k ap pale yo, wè nan zòn nan, yo tout pran kou. Kijan kou a? Manman. Pitit gason, men kijan m ye manman. Wè nan yon zòn, lè w nan yon katye, se jèn jan w ye, nenpòt sa ki pase a, li rete e between ou menm avèk moun nan. Sa vle di ou pa gen pou fin kraze sa, apre sa pou tande w ap mache di ou m te kouche tèl moun, m te kouche tèl moun. Yo tout pran kou. Jan w di m sa la ou te nan ti vakabon anba anba la. Manman, e pa yon afè de vakabon non manman. Imajine w, ou vini, ou gon sèl pitit gason, w ap travay di. Nou kapab di isit, jan n ap pale afè malerèz, malerèz, manman, ou pa malerèz. Ou pa gentan gen fanm ansent? Isit pou isit, nou ap di ok, nou se malere, malerèz. Men, lè w rive Ayiti, nan kay ou te mete m manman, ou redi, ou met bon machin. Nan zòn nan, se ti gran nèg wi. Ou pa gen fi ansent, yo pa ansent pou ou pitit. Manman, ban m di w yon bagay. Afè fi ansent la manman, m te pran anpil prekosyon. Dayè, m pa t mache di okenn moun sa paske m t ap pwoteje tèt mwen avan. Epi moun ki gen mennaj, sa k gen mari, Epi paran yo tou, m pa t vle pou. Menm sa k gen mari tou? E men manman, koute, manman imajine w, m nan yon gwo kay konsa. Cheri ou pale avè m, ou pale avè m twò fò. Gen moun ki ka tande. Ok? Kòman l pi granmoun? Nan ki sans bebe ka pi granmoun tankou m? M fè pitit, bebe poko fè pitit. Ok? M pran dlo cho, bebe poko pran dlo cho. Bebe vyèj. Nan ki sans bebe pral granmoun pase m? Bebe ka plis konn an plis anglè, li al lekòl, li bagay, but kisa bebe ka, nan ki sans bebe ka granmoun pase m? Yon timoun mwen gen. Bon ou ka ban m yon egzanp. M pa konprann. Attendez nou jis deyò wi. Bebe kote w sòti? Kote ou konnen m sòti? Eh bebe, Jonathan fin anraje la, li m tande l ap frape mi, ou gen menm 6 è tan deyò, bebe pa la. M oblije di Jonathan se jalouzi w ap fè pou bebe pitit fou. Se tout dwa w pou fè jalouzi pou li. Men Jonathan si w ap fè jalouzi pou mwen fò w di manman m sa. Kilè m te gentan soti la pou gentan ap fè tout bagay sa a? Se pa kesyon de jalouzi. M pa fè jalouzi pou ou. Mwen avèk manman w, ou se pitit manman w, se nòmal. Lè manman w te pou kont li, li te konn ap ede w pou kont li. Bon, kounye a m nan vi manman w, m ap ede manman w jere w. Ok? Se pa kesyon de jalouzi ke m ap fè pou ou. Dayè se yon timoun ou ye, se yon timoun ou ye, m pa t ap janm ka bezwen w pou fanm. Ok? Se yon timoun ou ye. Konprann? Ou toujou timoun, ret nan wòl timoun ou. M pa janm ka bezwen w pou fanm. Ok? M pa ka fè jalouzi pou ou. Mwen, m avèk manman w nan kay lan, m ap ede manman w elve w nan fason ke ou ta dwe elve. E cheri pa konn gen bri la non. M sezi wi. Ou pa t ap bezwen m? E pa sa l di la? Nan ki sans ou pa t ap bezwen bebe cheri? Non, sa pa rive la boubou. E pa nan sans sa m di w fè jalouzi an, se pitit ou l ye. Non, non, kòman, non, non, jan nou di m ap fè jalouzi, se kòmsi m ta bezwen bebe pou fanm mwen. Oh non, m pa ta janm bezwen bebe pou fanm mwen. Se yon timoun bebe ye. E ki laj mwen? Lwen de la, lwen de la, kote, non cheri. Jonathan pa ka di l pa t ap bezwen m pou fanm nan manman, m gen ase laj pou m te ka pran yon nèg nan laj Jonathan. Jonathan ap just di se nonm manman m li ye, ok. Se konsa pou di l, men ou pa ka di rete pou kanpe pou di konsa ou pa t ap janm bezwen m tankou fanm, kòman sa Jonathan? Ann kite sa, se pitit ou mwen ye, ou pap mete m nan lari. E Bondye k sove w. Bondye k sove w wi nan kondisyon sa. Oh Senyè papa. Epi manman, m pa yon moun ki pale manman. Yo menm, yo pè pou mennaj yo pa konnen. Yo, sa ki pè pou mari yo pa konnen. Yo menm yo pap pale. Mwen menm se pou bouch pa m. M mande w si pa gen k ansent ditou. Manman ansent. Kisa w te fè? Manman, manman m pa fou manman. Moun sa yo, moun ki gen mari, moun ki gen mennaj, ki pase anba woulo a manman. Mwen menm, ou panse m ta, m fou ase pou m ta ale nan yon relasyon avè w konsa, konsa manman? Poukisa yo te fè ti chosèt yo? M te met chosèt. Mezanmi! Poukisa te gen chosèt? Ou mete chosèt? Oh oh! Men, dam sa li menm. Ou ale o sèk ou pa met chosèt. Ah, manman. Si w ka gentan ansent li la. Manman, sa son lòt bagay. Moun sa yo, m pa t ap ka fè yon vi avè yo. Dayè, m te Ayiti, se sou kont ou m te ye, manman. M pa t vle pou fin okipe m, apre sa mwen menm, pou m t al nan fè pitit, pou m te fò, t ap fò okipe m ak tout pitit ankò. Plis chaj pou ou. Kounye a m rive nan yon gran peyi manman, mwen jwenn yon moun e m wè moun nan pa nenpòt moun e m wè mwen ak moun sa gen yon fiti, M pran chans mwen. M dakò avè w. M dakò avè w. Manman, m pa fou. M pa fou. Men, m dakò avè w, se vre. Men ou fè kè m sote tou wi. Kòman, manman? Paske fi Ayiti yo, ou sèvi avè yo avèk kapòt, ou met chosèt. Wi. Men isi, ou annik sèvi avèk dam nan konsa. Sa k pou do ke l pa malad. Ah. Fanm isi, se fanm pou egzante. Ou pa kouri ale konsa. Epi ankò, nèg ou wè l t avèk li a, mari l te gen an, se yon vagabon l ye. Ap mache kouche fi. Sa k pou di w si l pa t pran maladi, epi l te gentan pran maladi nan men nèg la. W ap mal pale wi. W ap mal pale. Lulun, fò w rele avè bebe. Ou pa ka kite bebe ap pale avèk ni mwen ni ou konsa. Bebe, lè w ap sòti, Ou sipoze di m, ou si mwen poutèt sa, ou wè pwoblèm nan kote l vin met pye, se ou menm ki fè m bay bebe telefòn nan. Si l pa t gen telefòn nan, li pa t ap fè kontak pou l sòti. Ou wè, ou wè, ou wè jis kote, ou wè jis kote ou fè bagay sa rive. Men m regrèt wi, m te kite w bay telefòn. Bebe, ou sipoze rele m. Lè w ap sòti ou sipoze rele m pou di m manmi m p ap la. E bagay telefòn sa rive lwen. Si bebe te kouche la, li pa t gen telefòn, pòt la te fèmen, m te sòti ak kle, m fèmen l pa deyò, bebe pa t ap ka sòti. Se ou menm ki lakoz. Kounye a ou pa gen anyen pou di. Men, se yon bagay m pa ka konprann, ou pa konn yon timoun, yon timoun bagay kòmsi w ap pran lari, manman w pa konnen, mwen menm ki bòpè w nan kay la m pa konnen, k ap jere, k ap voye je pou ou, ke sou ou m pa konnen. M pa janm wè Jonathan fache konsa non cheri. Antouka, bon, m kite nou, n a regle koze nou. Mwen menm, kòm m t ap sòti avèk ou, m p ap sòti ankò. Cheri, kòman w p ap sòti avèk mwen? Non, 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 m p ap sòti ankò. M p ap sòti ankò, n a regle koze nou. Ale non. Bebe. Ebyen manman Jonathan fache, Jonathan fache nan kanson l, sa m pa An verite bebe, si w fè m pèdi nèg sa w ap jwenn avè m. Ebyen manman sou wout li ye la w deja pèdi l. M p ap pèdi l. Kap li pran van. Gade, se mwen k konnen. Kèlkeswa moun ki fè m pèdi Jonathan. Avè m Jonathan ap pale konsa. Kap li pran van, l pran gran ri wi. E vre l pran gran ri? M ap pèdi l. Oh, m ap pèdi l. Gade, kèlkeswa moun ki fè m pèdi Jonathan, moun sa antrave. Oh! Non, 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 non. E, ou sipoze di Jonathan lè w ap sòti, ou sipoze di m lè w ap sòti depi. Ou anraje tou. Se ou menm ki fè tout bagay sa sòti. Men kounye a mari m pa sòti avè m. Se mwen ki pral kondwi. Antoulèka, machè m pa la. Mete m nan valiz mwen pou m pote ale. M pa la. Ok, ou byen fèt tande bebe. Ou byen fèt e sòfi. Ou byen fèt. Mwen p ap janm bliye ou, manman. Tout lavi ou se te yon dedikasyon. Ou te viv pou mwen. Ou poko te prè pou te mouri, men pou ban m lavi ou te dipoze mouri. You gave me life while losing yours. Chak maten ou leve, avan solèy leve, w ap prepare manje, w ap mete dlo chofe. Menm lè pa te gen ase pou tout moun manje, ou te toujou goumen pou kite kichòy pou nou manje.